Gon seri de moun, w a di se yo sèlman ki moun, lòt moun yo, yo pa imen yo menm. Yo se bèt. Pitit yo, pitit yo se pwens, se pwensès. Pitit pa moun menm menm, se ti sentaniz, o se ti bèt. Fè m konprann, fè m konprann nou. Bonjou, bonswa tout bèl, tout bo abone m yo. Kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. E byenveni a tout, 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 tout nouvo abone m yo. M kontan wè chanèl la ap grandi. Rete la pou nou fòme yon gran fanmi. Rèv mwen se pote bèl ti videyo pou nou, bèl konsèy, bèl. Maten an la m vin dejene ansanm avèk nou. Prepare nou, nou pral dejene ansanm. Kafe. Pa bwè kafe san pen non. Menm lè nou wè m pa montre nou pen an, pen an la. Pen an la. Gen ji grenadya, 2 ze, avèk yon grenn fig. Pa bliye Ayiti non. Jamè. Bon, sa nou pral pale. Gon seri de moun, w a di se yo sèlman ki moun, lòt moun yo, yo pa imen yo menm. Yo se bèt. Pitit yo, pitit yo se pwens, se pwensès. Pitit pa moun menm menm, se ti sentaniz, o se ti bèt. Fè m konprann, fè m konprann nou. M sonje lè m te piti an Ayiti, e m konn yon seri de moun ki gen timoun kòmsi ki nan nesesite, yo voye yo al rete kay moun. Pou yo menm yo panse timoun sa byen. Timoun sa pa byen, paske wi l ap ba l ti manje men kisa l ap fè pou li ankò? Sa l ap fè pou li ankò? Sa w te panse l t ap fè pou li? Pran l mete l, mete l, mete l, mete l, mete l travay, bay timoun nan gwo travay plis pase laj li, travay timoun nan pa ka fè. Li te mèt te gen yon gwo jenn fanm ou yon gwo jenn gason, li pran ti pitit pa w la ke ou menm ou ba li pou l ret avè l la. Se li menm ki ap, li fè l tankou ti sentaniz. Wi paske pa l la se ti Bondye. Gen moun ankò, pou yo fè it, sa pa mele yo pou yo di kenenpòt gwo koze, bay kenenpòt gwo manti sou do moun nan. Yo pa mele, a pa mele yo si moun sa te fè tansyon, si moun sa te fè kè, yo pa kyè e it yo bezwen fè. Depi yo fè tèt yo plezi, kè yo kontan, a tout popilarite yo, Yo pa kyè de lòt moun nan. Li pa bon. Si moun sa tonbe l mouri sou kont ou, Bondye ap kontan avè w? Li pa bon. Ok? Li pa bon. Non, m ap pede koupe videyo a, se paske m pa vle nou wè kòman m ap ouvè fèy bouch mwen pou m manje. Gen moun ki manfouben. Yo pa kè ou pale de yo. Yo s'en fout. Kòman Polky di, je m'en fous. Yo pa kè ke ou pale de yo. Men gen moun nan, otomatikman ou pale de li, sa ba l pwoblèm. Ok? Sa ba l pwoblèm. Kounye a mwen se sa k ap fè aktyalite. Moun yo se hit yo bezwen fè. Depi yo fè hit, yo bay kenenpòt gwo manti sou do moun nan. Yo bay kenenpòt gwo manti sou do moun nan, se hit yo bezwen fè. Èske bagay la pa pran anrejistreman? Ok? Se hit yo bezwen fè. Gen moun ankò, yo pa pè pou yo fè gwo manti sou do yon moun jis pou yon ti mouda monnen. Ou gen dwa rete konsa wè yo pibliye yon fanmi yo, yon zanmi yo. Yon moun yo rekonèt, gen de pafwa yo pa menm rekonèt moun nan, yo jis ale yo jwenn yon foto yo pibliye l. Ouh, moun sa malad, moun sa fè kansè, moun sa sesi, moun sa sela, li lopital, li sesi, li prèske mouri. Li fè lajan. Gen moun ki fè lajan alalejè, bagay sa yo pa bon. Bagay sa yo pa bon. Si mande Bondye padon, ou lage yon devèn sou yon fanmi w, gen moun ki fè sa a pwòp fanmi yo. M konnen trè byen, m konnen yon moun trè byen. Li pibliye pwòp sè l, li pibliye pwòp sè l, di l malad lopital, byen mal. Epi tou manti pou l fè lajan. Si Bondye mande, mande Bondye, bon, si mande Bondye padon, si mande Bondye padon, moun sa a gon pwoblèm. Sa w ap fè? Ki moun ou pral rele? Hein? Apèn ou t ap di l malad la la, yo gentan voye lajan ba ou, de twa tan ou wè l pibliye l, ou di l byen fòm, byen pwòp. Epi mande Bondye padon, li vin gon malad, li vin malad, li vin gon pwoblèm. Sa w ap fè, sa w ap di kounya? Bagay sa yo Bondye pa ri nan yo, bagay sa yo pa bon. M pa di m pa konn bay manti non. Tout moun konn bay manti. Men se manti a pou yon lòt pi gwo ka, pou yon lòt pi gwo pwoblèm ou genyen pou pi devan. Se manti a. Yo di konsa, la défense c'est un droit. La défense c'est un droit, tout moun gen dwa pou yo defann yo. Men e pa konsa, e pa nan kondisyon sa a. Ou jis rete w ap fè manti sou do yon moun konsa, jis pou yon moun yon ti monnen. Bagay sa yo pa bon. Gen moun ankò ki renmen ri nan pwoblèm moun. Ok? Yo renmen ri, yo renmen jwe nan pwoblèm moun. Toujou koupe tèt bannann nan. M toujou pè kòmsi pou tèt lan, kòmsi pou si tèt lan gen mikwòb, m toujou koupe yon moso. Gen moun ankò ki renmen ri nan pwoblèm moun. Ki renmen, lè moun nan vrèman nan yon pwoblèm, vrèman gen yon pwoblèm, se lè sa l pran moun nan pou l ap manipile moun nan, pasi pala, gaye, gaye nouvèl, pou l fè it. Pale de moun nan pou l fè it. E tandiske moun nan ap soufri, moun nan nan pwoblèm li. Ki bagay sa rele? Sa sa vle di? Sa sa vle di? E ou menm lè w gen pwoblèm pa w tou, Bondye ap ede w? Ok, Bondye pa nou, Bondye ap ede w. Men ou menm èske ou pap janm nan pwoblèm? Sa k rive moun nan? Èske l pap janm rive w? Èske ou pap janm gon pwoblèm? Èske ou pap janm nan sitiyasyon moun nan? Jis pou fè it? Nou gen avè l. M sezi wi bagay sa. Gen moun ankò? Gen toujou wi. Yo voye ou fenk ba yo nimewo telefòn ou la. Yo poko gen 2 3 tan gen nimewo telefòn ou. Osinon yo pran w nan yon gwoup. Premye sa yo fè w, yo pa di w ni bonjou, ni bonswa, ni kouman w pa ye, ni ki moun, sesi. Anyen. Premye sa yo fè, yo pran foto bout tèt mò, moun ki mouri, san k ap koule, aksidan, bagay. Bim, yo voye ba ou. Yo voye l ba ou konsa nan telefòn. Vay ke vay. Sa sa vle di? Ou se yon jounalis? W ap fè nouvèl? Si m bezwen nouvèl, m pral chèche nouvèl la. M se yon moun ki pa janm gade nouvèl kote m ye la. Si m ap gad televizyon an, nouvèl la ap pase ok. Men mwen menm, m pa fè nouvèl, m pa renmen fè nouvèl. Ok, m gon kè ki sansib, m pa renmen fè nouvèl, m pa renmen fè kinenpòt nouvèl, m pa renmen wè kinenpòt bagay. Ou pi m wale ou pran bagay sa ou voye l ban mwen, jis ou rete kè m. Sa w ap di fanmi m? Kote w wè m ye la menm telefòn mwen sone kè m sote. Depi timoun mwen yo pa lakay la la, y al lekòl, pwofesè a rele m, ou nan lekòl la rele m, kè m sote, kè m ap tranble, m ap di Letènèl èske m mèt pran telefòn nan? M son moun, m son moun ki konsa. Lè w voye imaj sa yo ban mwen, sa m ap panse? Gen de pafwa m konn nan travay, epi yon moun pan m, osinon ou wè m poko leve la, moun nan pan m, li voye yon imaj ban mwen. Gen de pafwa ou pa wè figi moun nan, ou wè yon aksidan, w ap di, kèt men, kèt papa Bondye, ki moun sa k fè aksidan sa? W ap chèche pou wè si e pa fanmi w, si e pa kèk zanmi w, si e pa kèk moun ou rekonèt. Te mèt se pa t moun m te rekonèt, kè m toujou sote. Yon seri de moun m pa konn poukisa yo konsa. M pa konn poukisa yo konsa. Hein? Tout moun pa gen menm kè. Fò w kapab konn sa. Tout moun pa gen menm kè. Ou menm si w gon kè, sa pa vle di tout moun gen menm kè ansanm avè w. Pou n ap aji konsa. Chanje mantalite yo, timoun. Ann eseye chanje mantalite ti sistèm sa yo. Ann eseye chanje yo. Ok? Ann eseye chanje yo. Bon, se la m ap met fen ak videyo sa a. Dejene a fini. Tout bagay fini, tout bagay fin manje. M ap met fen ak videyo sa a, m ap di ou menm ki toujou la, ki toujou like, ki toujou kòmante, ki pa janm dekouraje avèk mwen. Mèsi. E yon gwo bizou pou ou. Ede m pataje chanèl la. E n ap wè trè byento. Bye!.